Koken. Men desanm nan wi. Mwa desanm sa, sitou pou 24 ak 31 desanm, pral gen anpil fanm k ap ansent, tankou Sarah, Bianca, Bergeline, Tara, Parola, Fafane, Tamara, Berline, Stéphanie, Mélissa, Abigaël, Johanna, Nathalie, Darla, Taina, Flore, Soraya, Samantha, Angeline, Emmanuela, Judith, Sabrina, Carla, Julie, Clara, Angie, Barbara, Roxy, Jessica, Sophonie, Naïka, Christy, Fabiola, Christelle, Sabine, Dora, Nerlande, Vanessa, Widmy, Malaika, Jenny, Farah, Darlene, Neissa, Medjine, Sandra, Katiana, Rebecca, Nadine, Mackensia, Lovely, Veronica, Lucia, Sandy. Fè timoun se yon benediksyon, ke chak fè yon marasa. Koken, dòmi nan je m. Èske dòmi konn nan bouda w? Parese leve pou kwense moun. Ou bliye si pawòl la di, ki ve kwense 24 ak 31 desanm, prepare novanm e kòmansman desanm. Koken, èske sa se yon pwoblèm li ye si yon moun li ta tounen avèk èks li? Wi, ou ka tounen a èks mennaj ou. Men ou dwe konnen, lè ou tounen a èks mennaj ou, se kòmsi ou al regade fim Titanic lan. Ou gentan konnen bato a pral koule. Koken, kijan yo di peni an kreyòl? Grenn, kòk, bwa, pijon, kann, gigit, zozo, berejèn, koulout, koulèv, yoyo, towo, manch pilon, ponyèt ti bebe.